Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa pral depann nan ki peyi oubyen a ki lè w ap gade videyo sa nan moman. Ou sou Marc Haiti Inter e non pa m se Mackenson François, se toujou yon plezi. Jan m toujou di l, chak lè nou jwenn opòtinite pou nou pataje yon moman ansanm, nou sipoze gade sa gwo paske gen anpil moun ki ta renmen jwenn dizon opòtinite sa, men malerezman ki pa jwenn li. Se yon gras nou sipoze pwofite l chak jou, chak moman nan lavi nou, ke Bondye fè nou gras lè nou wè yon nouvo jou. M pote yon ti presizyon, m ap trè brèf, e pou moun ki ap inbox mwen, k ap di poukisa w delete e videyo prank ou fè sou Anito a. E m fè l e pou plizyè rezon. Ok, m fè l pou plizyè rezon. Jan nou konnen l deja, e Marc Haiti Inter se yon platfòm denfòmasyon, de fòmasyon e de divètisman. Se pa yon kote nou ap kraze moun, se pa yon kote n ap sal idantite moun, se pa yon kote n ap bese karaktè moun, men se yon kote ke nou di ke nou se Ayisyen, pe enpòt kote nou ye nan mond lan, nou rete konekte, e jan sitiyasyon yo ye nan peyi nou pa bon, but nou oblije gen yon koneksyon avèk Ayisyen parèy nou yo, pou nou enfòme yo, pou nou fòme yo, epi pou nou divèti yo, lè sa posib. Ok? E mwen vini avèk pati prank lan, se paske m santi li enpòtan. Li enpòtan e gen anpil moun ki mande m sa, m di poukisa m pa fè l e m kapab. Men, si jamè moun mwen sible a, sa pou nou konprann se ke amitye pou mwen gen anpil enpòtans e amitye gen plis enpòtans ke views. E views la se yon bagay k ap pase, men yon amitye se yon bagay ki etènèl pou moun ki konnen kisa ki yon amitye. Amitye se yon bagay ki pa gen pri. Lè ou fè yon bagay sou yon zanmi w, mwen m te fè l pou m te pote yon distraksyon, m te fè l just for fun, but si kounya la, li pa pòte zanmi m nan byen, li pa fè zanmi m nan byen, but m pa gen rezon pou m kite l ap mache. Paske si m kite l ap mache, sa vle di ke amitye a pa gen enpòtans pou mwen. Sa pwouve a klè ke petèt se views ki enpòtan pou mwen. Mwen m pa viv de sa m ap fè a la. Mwen gen lòt bagay ke m ap fè. Men piske se yon bagay ki nan mwen, se yon bagay ke m santi m ka fè, se pa yon bagay m ap fòse fè, donk mwen fè l, se sa k fè mwen gen platfòm sa. Men si m al eseye fè yon bagay ke l pa fè zanmi m nan byen, m pa gen rezon pou m pral kite l ap mache pandan ke li menm li pa santi l byen epi mwen menm m di kò m. M ap rejwi nan pèn. M ap rejwi nan doulè li. Sa pa fè byen. Depi yè m t ap delete li, men m pa t vrèman gen tan pou m te fokis, pou m t ap gade egzakteman reyaksyon yo e kòman sa ye. Ok? M pa la zanmi an, li pa pòte l byen. Ok? Piske l pa fè l byen, m pa bezwen bay detay, m pa bezwen bay twòp enfòmasyon pou m di, men sa k fè l pa fè l byen, men sa k fè l pa fè l byen. M panse ke amitye gen yon pakèt enpòtans. Gen de bagay yon moun ka di w nan kominikasyon l ansanm avè w, se paske l se patnè w ki fè l ka di w li. Gen de bagay moun nan relate, se paske l se zanmi w. Paske amitye egal konfyans. Ok, lè moun nan ka di w kèk bagay paske l fè w konfyans, e ke tout bagay sa yo vin piblik, se paske sa pwouve a klè ke ou menm ansanm avè l gen yon diferans. Li menm li fè w konfyans, se kòmkwa ou menm se w ap abize de konfyans li an, se kòmkwa w ap manipile l. Bon, mwen m pa t wè l konsa, m pa t fè l pou l te rive twò lwen, m pa t fè l pou l te deranje patnè m nan, m te fè l for fun. Ok? Mwen chwazi retire videyo an tout kote. Alò si nou wè nou pa wè videyo a, m konnen e anpil, m konn Ayisyen parèy mwen yo, m konn jan nou ye deja, nou renmen zen. Nou renmen tout sa k pouse kiryozite, men defwa yon bagay konn fè w byen, pandan w ap gade l, epi li ap deranje yon lòt moun. Alò nou pa vle moun ap ri nan malè moun, moun ap ri nan doulè moun, moun ap ri nan pèn moun. Ok, Bib la di, lè ou gen yon zanmi k ap soufri, si se zanmi w li ye vre, ou sipoze soufri avè l, lè l ap rejwi, ou sipoze rejwi avè l. But se youn nan rezon sa, m pa bezwen bay nou twòp detay, m panse nou gwo timoun n ap konprann. Mwen chwazi elimine prank Wanito a. Petèt m ka vin avèk yon lòt videyo Wanito, m ka vin avèk yon lòt prank, ou pa janm konnen, men m panse l ap, ki kapab diferan de sa. Pa gen anyen ki di m p ap prank li ankò, e pa sa m di. Men li ka diferan de sa, li ka pa kesyon sa yo. Paske nou konn sa li ye deja, yon relasyon. li vle di anpil bagay, lè w gentan gen yon koneksyon, lè w gen yon fwaye, e sa vle di anpil bagay. Sa yo nou sipoze respekte yo. Of course, views yo enpòtan, like, share yo enpòtan, kontni yo enpòtan, men relasyon yo gen plis enpòtans toujou. Ebyen, se t on plezi, m espere n ap wè talè konsa pou yon lòt videyo. Pa bliye, mèsi paske nou rete konekte ansanm avèk mwen. E nou konn objektif lan deja, se grandi kominote sa plis, fè l rive pi lwen. Alò nou gentan konn travay pa nou an deja, mwen m ap fè pa m nan. Fè pa nou an, epi n ap kontinye avèk travay la. Mèsi, se t on plezi. Bye bye, à la prochaine.